Bonswa avèk tout moun ki apèn branche nou. Nou di eskiz pou, nou prezante eskiz nou pou reta de 3 minit ke nou pran, nou te dwe kòmanse avèk an 2 zè 30. Donk nou t ap fè kèk ti aranjman, se sa k fè nou te pran kèk ti reta de 3 minit. Nou prezante eskiz nou devan ou, e pa bliye avan nou kòmanse, nou toujou envite Bondye nan tout sa n ap fè. Nou kòmanse pa salye tout moun ki ansanm avèk nou, ki toujou branche nou nan emisyon sa ki son emisyon lakay, se emisyon pa w li ye, son emisyon pa ka rate, ki la pou pale sou edikasyon, l'importance de l'éducation au sein de notre société. L'importance de l'éducation au sein de notre société. Avan nou kòmanse, nou toujou pran 3 a 5 minit pou n pas, pou n kòmanse salye tout zanmi nou yo k ap koute nou nan lakou Delaware. N ap kòmanse pa salye Madam Jean Delamole, zanmi nou, Frè Bastien, e n ap kòmanse pa salye Frè Jimmy, Madam Claudette Sanchez, Sè Elysée, e Frè Jorel, N ap kòmanse pa salye tout zanmi k ap koute nou nan lakou Delawè, Madam Salomon, e nou salye w, Maricam, nou salye Faith Cam René, nou kòmanse pa salye tout moun ki pral tande emisyon sa nan lakou Delawè, Smana, e Wilmington, tout moun Nouyòk, tout moun zanmi ki pral koute nou. E nan tout kwen nan Delaware a, Seaford, Milford, nan Dover a, kèlkeswa kote ou ye nan Delaware a, nou di w bonswa. Emisyon pa w la antre lakay ou. Bonswa ak tout zanmi nou yo, bonswa ak tout moun ki pa zanmi nou yo, nou vin di w kit ou zanmi w, kit ou zanmi m, kit ou pa zanmi m, mwen renmen tout moun. Paske emisyon sa se pou ou. Dès qu'il s'agit de konesans, de fòmasyon, de enfòme, fòme, pa gon kesyon de èlmi, de yon kesyon de pa zanmi, se yon kesyon de fòmasyon, pataje pwendvi pa w, pataje live la, pataje emisyon, epi sa ap pèmèt ke pou nou avanse ansanm. E sa k fè, avan nou kòmanse, nou salye tout zanmi ki nan lakou Delaware ansanm avèk nou. Pastè Daniel, Pastè Guy, Pastè Joachim, e tout pastè ki pral tande emisyon sa, fidèl ou yo, tout fidèl ki nan legliz yo, nou salye nou, nou di w bonswa, emisyon pa w la antre lakay ou, ki se yon emisyon k ap bon pou tout moun. Kounye a nou antre nan lakou Nouyòk, n ap kòmanse pa salye legliz Batis k ap dirije pa Pastè Duval, nou salye frè Fanex, tout moun ki nan legliz la e sa fam, nou salye tout moun an jeneral, nou antre nan Westbury, nou kòmanse pa salye Lucknel René, Nadim Saintilien, Jeff Saintilien, Marie René, Joseph Saintilien, Nerlande Jean François, Nou kòmanse pa salye tout moun Albert, nou kòmanse pa salye sè Albert, nou salye tout moun an jeneral k ap koute nou nan lakou Delaware, sa sila yo ki nan legliz Salvation Army, nou salye tout zanmi k ap koute nou nan lakou New York, nou di w yon bèl bonswa, emisyon sa se pou ou, nou antre lakay ou. Nou antre nan lakou Akayè, n ap kòmanse pa salye tout zanmi basen mare nou yo, e nou salye e. Elize Media k ap fè yon bon travay, Elize Media k ap fè yon bon travay nan lakou Akayè. Nou salye osi tout moun nan lakou Mewòt, nan lakou Mitan, nou salye Maniz, Wilkinsia, Mèlansia, nou salye la fami Destinòb ki an dèy, nou salye Jean Eric, Jean, nou salye w, nou salye Andrena, nou salye tout moun, nou salye tout moun an jeneral, spesyalman ma femme Stafiana Saintilien, nou salye tout moun nan lakou Senta, nou salye pastè Ascar, pastè Samuel, frè Joris, David Dieudonné alyas Ti Bob, k ap ba nou son, k ap ranje enstriman nan lakou Akayè. Si w bezwen ranje yon bon radyo, yon bon televizyon, kèlkeswa aparèy la, se David Dieudonné nan lakou Akayè, Kapwa, k ap ba w bon sèvis sa yo. Nou salye tout moun nèt an jeneral nan lakou Kabarè. Nou antre Kabarè, nou antre Pòtoprens, tout fanmi nou nan Sentilyen. Nou salye la fami Sentilyen, Daniel Sentilyen, nou salye e sa fanm, nou salye tout moun. Nou antre nan New Jersey, nou salye Naomi Sentilyen, nou salye Samuel Sentilyen. Nou kòmanse pa salye tout moun, si gon moun nou bliye non w, nou di w bonswa, emisyon pa w la antre lakay ou. Bonswa avèk tout moun ki sou live yo avèk nou. Pa bliye nou gen anpil zanmi ki sou live la ansanm avèk nou k ap pataje live la. Nou salye ou, nou salye tout moun ankò nan lakou Delawè. Emisyon sa se pou ou. N ap mande w vin pran pawòl pa w la. Vin tande, pran ti chèz ba w tande, nan yon trantèn de minit n ap pase ansanm avèk ou, sa ap fè w byen, sa ap fè nou byen, sa ap fè lòt moun ki pral tande yo, k ap pataje yo byen. Mèsi ak tout zanmi ki deja ansanm avèk nou nan live sa. Nou bezwen Jezi, pa gen anyen n ka fè san nou pa envite Jezi ladann. Se rezon sa, emisyon pa w la, avan nou kòmanse, nou toujou envite Bondye nan tout sa n ap fè. Pran ti chèz ba w pou w al pataje pwendvi w ansanm avèk nou. N ap pale, w ap fòme, ou menm tou w ka poze kesyon, sa ap fè nou byen anba live la, sou paj YouTube nou, pa egzite kite kesyon sou liberasyon espirityèl, se paj ou l ye, li pa pa m, liberasyon espirityèl se paj ou l ye, al anba paj la, abòne, kòmante, like, fè yon lòt moun tande l, sa ap fè nou plèzi, sa ap fè w plèzi, sa ap fè moun nan plèzi tou, paske nou pote machandiz pou ou. Mwen bezwen jouk lafen. Mesye yo pa gen yon lòt vrè zanmi oh ke swen Jezi m nan. Lòt yo pa kab sifi oh si plen damou si fò e vrè. Wi m bezwen Jezi leve pou li sa alelouya. Nou pa ka fè anyen san Jezi, se sak fè emisyon paw la Li monte lakay ou, nou chita kò nou nan lakou Delawè plat emisyon pawòl antre lakay ou. Emisyon pawòl antre lakay ou, ou gon pawòl ou ka plase. Mwen gon pawòl ou ka plase. Nou chak gen yon pawòl ou ka plase. Plase pawòl paw la san w pa fwase pyès moun. Emisyon pawòl antre lakay ou. Mwen gen pawòl pou ou, ou gen pawòl pou mwen, yo gen pawòl pou nou, nou tout gen pawòl. N ap pale san youn pa blese lòt, san youn pa pile lòt, san youn pa choute sou lòt, san youn pa voye pwen sou lòt, paske nou tout ap travay pou Bondye. Travay la anpil, men manke ouvriye. Ann plase pawòl paw la, pandan m ap plase pawòl pa m nan, plase pawòl paw la anba live la, plase pawòl paw la anba paj liberasyon espirityèl la epi di sa w panse, di sa w renmen, kòmante, kite kesyon, korije avèk prensip, mwen renmen w, ou renmen m, epi nou pral demare. Wi m bezwen l Alelouya Amèn 3 fwa Kounye a M bezwen, m bezwen. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè solèy. Ah, m konn chante tou wi papa. Mwen renmen tout moun ki pral tande nou. One love a tout moun. Good evening everyone. One love. Pa gen de lanmou, yon sèl lanmou. Ah ah. Wow. L'importance de l'éducation au sein de notre société. L'importance de l'éducation au sein de notre société. Pierre Rico nan lakou Akayè, nou salye w. Pierre Rico et sa femme, nou salye w. Vasti Salomon, Vasti, kouzin pa nou, nou salye w. Emisyon sa se pou ou. Anhan. Pa bliye si w bezwen ranje yon bon radyo, yon bon televizyon, si w bezwen ranje kèlkeswa aparèy ki gate a, se David Dieudonné, David Dieudonné, David Dieudonné, pa lòt. Non se David Dieudonné, David Dieudonné ankò, alyas Tibò. Joris nou salye w. Pastè Aska, nou renmen w. Pastè Samuel, tout moun. Salomon, nou salye tout moun k ap koute nou. One love a tout moun, nou pral demare. Wouch! Ranmase, ranmase, ranmase ti chèz ou. Vin tande pawòl. Pa bliye nou pa ka kòmanse san Jezi. Fò n distrè nou, n bezwen Jezi. Yes. Avan nou kòmanse danse avèk nou, danse avèk nou nan live la, ou pral jwenn emisyon sa sou paj YouTube nou, Libération Spirituelle antre lakay ou. Pierrico zanmi pa nou, nou salye w. Nou pral kòmanse pa met yon ling, lòt semèn pral gon ling disponib, w ap rele sou WhatsApp pou kapab plase mo pa w la. Anhan. E sa fè m ta renmen w al swiv tout live yo, pataje l avèk lòt moun. Anhan. Pataje, pataje, pataje. Mèsi avèk Pierrico k ap pataje. Salomon, mèsi dèske w ap gade nou. Pa bliye nou gen randevou avèk yon pakèt moun pou n bay minit osi. Tout moun nou te voye minit yo k pa jwenn yo. Digicel pran minit yo, e pa fòt nou. Nou voye minit yo bay moun ki te pataje plis yo. E nou voye resi a montre yo, Digicel pa livre minit yo. Se pa fòt nou, nou espere Guerda, nou salye w, n ap revoye minit yo ankò jodi a, n ap asire ke ou jwenn ni jodi a. Men se pa fòt nou, tout minit te ale, se Digicel ki pa bay li. Gen moun ki rele Digicel, Digicel remèt li, e gen moun tou, Digicel pa remèt minit la. Men se pa mwen menm. M sorry, m regrèt sa, e m mande nou eskiz, e m prezante eskiz devan nou, pataje live la, epi n ap jwenn plis minit. Quel bonheur d'avoir Jésus pour maître. Oh seul sauveur. Ah. À toi seul je veux être. Se li menm ki brize sur la croix pou nou. Oh, alelouya! Oh Jezi! Avan nou kòmanse, chante avèk nou non. Chante adore avèk nou avan nou kòmanse avèk emisyon pawòl. Pawòl pral antre lakay la. Wouch, mizik la dous. Wouch, Gèda mizik la gou. Wouch. Alelouya. Emisyon pawòl antre lakay ou. W ap jwenn emisyon sa sou paj Libération Spirituelle epi sou paj Facebook nou. Ok, nou di mèsi a tout moun ki t ap adore avèk nou, a tout moun ki t ap chante avèk nou, ki t ap envite Bondye nan emisyon sa ki se emisyon Pawòl ki antre lakay ou. Nou konnen sijè nou se l'importance de l'éducation au sein de notre société. E avan nou kòmanse, nou toujou bay yon ti definisyon, nou toujou fè yon ti rapèl avèk sijè sa. Nou touche lafanmi, nou te touche legliz, nou touche lafanmi plizyè fwa, nou touche lidè espirityèl yo, nou touche yon pakèt kouch. Men jodi a, jan nou wè peyi nou an ap degrade, jan nou wè peyi nou an ap demolize, ap brize, jan nou wè peyi nou ap vin depafini, pa gen mo kreyòl ankò pou n ta itilize, jan nou wè jèn nou yo fini, sa se pa mwen ki di l, Pierre Rico, Guerda, jan nou wè peyi a ap detwi, lidè yo ap detwi peyi a, pitit peyi a ap detwi peyi a, jodi a nou vle santre sijè sa a sou peyi a. Nou pa pral fè politik, men n ap antre anndan manman sijè a pou n al konnen èske sa k ap pase nan Ayiti aktyèlman la, nan peyi nou cheri nou, peyi nou Ayiti, peyi nou nou renmen anpil la, kote kòd lonbrit nou te koupe a, èske mwen menm ou menm nou pa antò? Chamaloun, nou salye w. Èske nou pa antò? Èske mwen pa antò? Èske yo pa antò? Èske nou ka kondane yon sèl moun? Paske atravè rezo sosyo yo, n ap swiv nou wè kote youn ap akize lòt, pa janm se kòmsi n ap reyalize nou gade, se kòmsi tout moun inosan nan peyi Dayiti. Men ki kote vrè pwoblèm nan soti Shama? Etienne Mackenson, ki kote pwoblèm nan soti an jeneral? Pwoblèm nan li gon kote ke l soti. Eske peyi Dayiti rete konsa li vin kowonpi konsa? Koripsyon, kisa ki ka koz yon koripsyon? Eske pwoblèm edikasyon an li pa fè pati koripsyon an tou? Eske li menm pwoblèm edikasyon an li pa antre anndan koripsyon an? Wi, si nou te gen yon pèp ki te edike, ki te fòme, pwoblèm koripsyon nou an, li t ap rezoud enpe. Pa gen yon peyi ki pa gen koripsyon, pa gen yon peyi ki pa gen salte, pa gen yon peyi ki pa gen gang a sapat, pa gen yon peyi ki pa gen gang avèk vès. Men, kisa ki koz? Èske edikasyon li menm li pa koz tou nan sa k ap pase peyi nou la? Pa bliye, nan sijè nou te touche yo, nou t ap montre kote ke paran yo pa pran responsabilite yo anvè timoun yo. Yo gon timoun k ap grandi jan yo vle, san edikasyon, timoun nan ap grandi tankou bèt nan sosyete kote l ye a, timoun nan vin tounen yon delenkan pou tout moun nan zòn nan, manman l pa ka korije l kou lè l vin gran, papa l pa ka korije l, epi timoun sa vin lage, li pa gen lòt bagay li pral detwi, li pral vin tounen gang. Menm kan timoun sa te gen, t al lekòl, li te fò, pa lefètke moun nan pa fòme, li pa edike, li ka vin yon gang avèk vès. E sa k fè, nou di, se pa sèlman gang a sapat yo, se pa sèlman Izo, se pa sèlman Ti Lapli, se pa sèlman Bougòy, se pa sèlman kiyès ankò, Boutba. Se pa sèlman tout moun ki gen zam ilegal yo, Babekyou, men se nou tout ki akoz peyi a tonbe nan katchoumbe sa. Se sa k fè nou te di, edikasyon an li jwe yon wòl enpòtan lakay yon fanmi. Li jwe yon wòl enpòtan anndan sosyete a. Yon pèp ki pa fòme, pèp sa pral viv tankou bèt. Lè pèp la pral viv tankou bèt, sa vle di se yon pèp ki p ap reflechi. Yo di l kraze, l ap kraze. Yo di l detwi, l ap detwi. Yo di l touye, l ap touye. Se sa k fè m pa ka kouri akize gang sèlman ki antò, men m ap akize enfliyans, enfliyansè yo, moun ki nan tèt yo k ap livre, k ap bay zam. Ann ka konprann si se yon pwoblèm edikasyon. Pierre Rico, ok, Guerda, tout moun ki live avèk nou an. Èske se pwoblèm edikasyon? Kòman ke yon moun kapab bay yon jèn timoun 16 an, 14 an, 15 an yon mitrayèt, yon zam, swa yon barèt, kèlkeswa zam li a mwen m pa konn non yo byen, paske m pa konn manyen zam Wideline. Kòman fè yon moun kapab bay yon timoun 16 an, 15 an, 14 an yon zam manch long, kisa l pral fè avè l? Ann pran, kisa lè w bay yon timoun 16 an, 14 an, oswa 18 an, 20 an yon zam manch long Pierre Rico? Kisa w di l fè avèk li? Aprè l fin ba w sekirite, aprè ou pa fin gen pouvwa ankò, èske zam sa w ap ka pran l nan men l? Kounye a la, si paran yo tou te pran responsabilite yo, èske zam sa yo ta pral bay timoun 16 an sa, 18 an sa tou, li pa t ap gen kapasite pou l repouse, pou l di non m p ap manyen zam pou m detwi? Se sa k fè mwen menm m swiv anpil sou rezo sosyo yo, m fè anpil nouvèl, m wè y ap kondane, y ap kondane lidè politik, y ap kondane gang, men yo pa kondane tout moun ki nan sosyete a ki fon erè. Ayiti se yon pwoblèm ki tou wouj. M kapab di pwoblèm Ayiti a li vin wouj. Sa k fè m vin di wouj? Sa vle di se tout moun ki antò. Paran yo pa pran responsabilite yo. Ok Paran pa pran responsabilite yo, legliz pa pran responsabilite l, manbo yo pa pran responsabilite yo, m oblije tounen tout kouch yo paske yo gen moun devan yo, gangan yo, masonlòj yo, yo pa pran responsabilite yo. M te pale sou sa deja pou m te di yo men kòman yo dwe pran responsabilite yo. Yo pa pran responsabilite yo Wideline, pastè yo menm kap preche lapè, yo pa pran responsabilite yo pou yo fòme moun yo, yo jis chita sou syèl, epoutan sosyete a la vin kowonpi. Lidè politik yo menm yap kraze brize, yap detwi, sa vle di tout moun vin antò. Eske si tout moun vin antò, ki solisyon k ka fè? Ki solisyon k ka bay? Ok Samedi Djeloud mèsi dèske wap gade nou, wap pataje. E moun ki pataje plis yo, yo gen minit sou telefòn yo. Yes! Sa vle di, mwen menm, nan ideyoloji pa m nan, nan sijè ke nap trete a ki se lenpòtans de l'éducation au sein de notre société, sa vle di edikasyon li se baz yon sosyete. Yon sosyete ki pa edike, sosyete a li kapab lap livre a koripsyon. Yon sosyete ki pa edike, sosyete a lap livre a la debòch. Lè n pale de debòch la, bagay sal. Se nòmal, yon paran ki pa pran responsabilite yon timoun ki pa bay timoun nan yon bon konpòteman anndan fanmi an. Èske konpòteman timoun sa Pierre Rico, Guerda, pral bon anndan sosyete a? E sa m di Djeloud? Mwen konnen manman w trè byen, si manman w pa t ba w yon bon edikasyon, Samedi Djeloud, ou pa t ap ka vin rive kote w ye a. Donk sa vle di se edikasyon ke w resevwa lakay ou a ki pèmèt ou vin an yon moun anndan sosyete a. Kounye a lidè politik yo yo menm yo gen kapasite avèk tout timoun sa yo ki pa t fòme yo, tout jèn gason ki nan geto sa yo, swa ki pa resevwa yon edikasyon a la baz, yo ba yo zam kenbe, yo pa gen kapasite pou yo di non, yo pa gen kapasite pou yo reflechi. Enben yo vin tounen, yo vin tonbe a la deriv nan tout sa k pa bon. E youn nan bagay ankò ki kapab fè yon moun tonbe nan tout sa k pa bon, paske lè m pale pwoblèm edikasyon, gen moun ou ka touche pwoblèm grangou a, Pierre Rico. Pou n pale de pwoblèm grangou, lafen. Paske kounye a Ayiti, nou kapab di li nan dènye kamyonèt la nan peyi ki gen anpil grangou. Èske pwoblèm grangou a tou pa koz e pa koz ensekirite a? Pa koz peyi nou nan sa li a? Wi. Pwoblèm grangou a li akoz, enben, pwoblèm grangou a tou li antre anndan edikasyon. M pral moutre w kòman ke si yon pèp grangou, gon bagay ki fè l grangou, èske se otorite yo ki antò? Wi yo antò. Èske se prezidan ki antò? Wi yo antò. Èske se majistra yo? Wi yo antò. Èske se kazèk, se azèk yo? Wi yo antò paske se otorite yo ye. Men, m pral moutre w kote ke alabaz, fanmi yo akoz ensekirite sa tou vin rive nan pwen ke l ye a. Ok. Ou ka kite kesyon, ou ka di si se manti, ou ka di manti. Ou marye avèk yon fi, ou kòmanse grennen timoun, ou fè yon premye, ou pa ka okipe l, ou fè yon dezyèm, se moun k ap okipe l pou ou, ou fè yon twazyèm, se moun k ap okipe l pou ou. Ou pa menm ka achte yon brak lèt pou bay yon timoun, ou grennen timoun, ou grennen timoun, ou grennen timoun. Ok. Lè timoun sa, ou fè 5 timoun, 5 timoun sa yo, youn pa ka okipe lòt, youn pa ka ede lòt, youn pa ka fòme lòt, youn pa ka bay lòt edikasyon. Pa, paran timoun nan, li fin fè l a yon laj minè, li pa tèlman majè, li p ap travay. Si m manti, nou ka di m manti. Ou fè 3 timoun, kounye a w ale w pran yon lòt nèg ankò pou w ka okipe 3, li ba w katriyèm, ou pran yon gason ankò pou w okipe katriyèm nan, li ba w senkyèm, jiskaske w gen 6 timoun, 7 timoun, 8 timoun sou bwa w pou w okipe. Kòman w ap fè okipe yo? Kounye a timoun sa yo grandi nan sosyete a, 1, yo pa al lekòl. Ou wè kote fanmi yo akoz 1 timoun sa yo, yo pa al lekòl Pierre Rico. E pa vre sa m di Dieloun? M konnen manman w te voye w lekòl, yo pa al lekòl Wideline. 2, yo pa gen edikasyon. Paske nou jwenn edikasyon an premyèman a la fami, nou jwenn yo nan lekòl, nou jwenn yo nan tout enstitisyon k ap fòme moun yo. Timoun sa yo pa al lekòl. Kounye a la, 2, nou gon sosyete kote gon sosyete ki te gentan gon koripsyon ki tèlman wo. Timoun sa yo kounye a ki grangou, ki pa gen lajan, ki pa al lekòl, ki pa gen kapasite, ki pa gen konesans, ki pa reflechi. Lè yon moun ba yo yon zam, kòman y ap fè di non? Se sa k fè mwen menm di, se yon konsyans patriyotik ki pou pran nan peyi a. Ah gen moun ki gen dwa pa asepte. Se yon konsyans patriyotik ki sa fè m di konsa edikasyon an li a la baz nan yon sosyete. Yon sosyete ki pa edike. Si yon paran te edike Pierre Rico, Samedi Dieloude, Shama, èske paran sa ap janm fè 5 timoun pou l pa ka okipe l? Men nou okipe pastè yo akoz, se sak fè m te di w, pastè, pastè yo akoz yo di nou fè pitit, wi pa gen planin, fè pitit, fè pitit, fè pitit. Paske Bondye te di kwase miltipliye. Bondye te di kwase miltipliye, men l te di li ba nou pouvwa pou n kontwole. Pouvwa kontwole a, yon planin se yon kontwòl li ye pou pa fè twòp timoun, pou timoun sa yo pa vin tounen delenkan anndan sosyete a. Men nou fè timoun, nou fè timoun, nou fè timoun. Kounye a timoun sa yo, yo granmoun tèt yo, yo soti lè yo vle, yo antre lè yo vle, yo dòmi deyò lè yo vle. Mwen menm m ka di sa, m poko janm dòmi nan lòt kay pandan m te gen a laj de 20, 22 zan, 23 zan. M poko janm dòmi nan lòt kay. Si w ta tande m dòmi nan yon lòt kay konnen te gen dwa gen yon bagay legliz la, yon vèy de nwi, swa lakay yon moun ok. Men tankou al dòmi lakay moun, sòti, pati, antre minwi, inè, dezè, non! Sèl si lè m vin granmoun nan afè legliz mwen, m sòti, swa m al nan misyon, swa m al nan evanjelizasyon, swa m al lapriyè avèk yon moun. Men timoun yo sòti jan yo vle. Yon timoun 12 an, 14 an, mwen menm m gen anndan sosyete kote m ap viv la. Ok! Samdi gen nou temwen, yon timoun 12 an, 13 an, 14 an, li inè di maten, dezè di maten, twazè di maten, timoun sa nan lari, ou pa konn sa l ap fè. Epi, antre l antre, l antre avèk yon pat bannann, ke paran pa poze l kesyon. Paran li menm ki pa t ka okipe timoun sa, li pran pat bannann sa, l manje l. Enben, l ap pote yon de pat. Swa, li vin ak yon grenn chodyè. Swa, ou wè l vin avèk yon bèl tenis nan pye l, ou pa t ba l lajan. Yolande Saint-Hilaire. Ok ou pat bal lajan epi l antre avèk yon soulye yon bèl pè soulye ou pa janm mandel. Ou gon jèn fi lakay ou li antre yon bèl soulye ou yon bèl kwafi nan tèt li ki koute 200 dola timoun 12 an 13 an 14 an 15 an 16 an lakay ou li antre yon kwafi 200 dola 300 dola ou pat bal kòb. Ou menm kòm paran bravo. Epi timoun sa ap moute chodyè wap manje kòm paran visye bravo. Ebyen kounya timoun sa kòman ke l pral fè reziste avèk yon moun lè yon moun ba l yon zam pou l al detwi frè parèy li. L ap vin malfektè. E sa k fè w ap wè gen yon pakèt moun ki gangan, ki vin fo gangan, yo vin malfektè. Y ap vòlè, y ap kriminèl, y ap ansasen, y ap zenglendou. Yap tout sak pa bon yo pral kouche avèk moun pou lajan eskizem de espresyon an paske ou menm paran ou pat pran responsabilitew e sa fèm tap di se pou pwoblèm otorite sèlman nan peyi a son pwoblèm edikasyon fòk nou tout gen yon konsyans patriyotik yon konsyans nasyonal poun retire blan nan afè nou epi poun mete pwoblèm peyi a chita. pou n di tout moun ladan l, enkli tout moun, pou mwen di, mwen antò, ou antò, yo antò. Tout tan nou pa fè sa, n ap gen gang pi rèd. Kenya vin la, gang pi rèd. Ameriken ap vini, gang pi rèd. Larisi ap vini, gang pi rèd. Paske mwen avèk ou menm nou pa pran responsabilite nou antanke paran. Yes. Nou pa pran responsabilite nou antanke paran. Kounya la w ap wè nou gon live, nou gon, nou sou Facebook, nou sou YouTube, w ap wè p ap janm gen anpil moun ki branche. P ap janm gen anpil moun ki pataje live la. Paske sa yo, yo enpòtan anndan peyi. E sa fè mwen Rico, ou menm Pierre Rico, ou konprann? Dieloud, Widline, Shama, Etienne Mackinson, Wilka, tout moun ki sou live la, nou dwe fè yon sanm pou n di konsyans patriyotik. Se pou gon konsyans nasyonal a tout moun, pou nou tout di nou antò. Nou antò a, li soti dan lamizè. Yon pèp ki dan lamizè pa gen edikasyon pou li. Yon pèp ki dan lamizè pa gen lòt bagay se pou l vòlè, se pou l fè krim, se pou l fè zewo tounen nèf. Yon jèn fi ki anndan yon biwo, ok, ann pran egzanp. Jèn fi a anndan biwo a, nèg yo ap brase 50 milyon, 60 milyon, 80 milyon, 100 mil, 200 mil. Epi moun sa pral travay pou 90 goud pa jou. Moun sa yo pral ba l 150 goud pa jou, epi yon bòl manje pou 150 goud. Kounye a la, lè jèn fi sa oswa jèn gason sa nan biwo a, kòman pou l pa fè zewo tounen nèf, pandan ke l kite 2 timoun lakay grangou, 3 timoun lakay. Nou pa pran responsabilite nou, nou menm otorite, pou n te peye moun yo sa yo vo. Sa vle di, paran responsab, otorite yo responsab, nou responsab, se tout moun ki responsab. Kounye a la, sa vle di, son sèl bagay ki nan tèt Ayisyen, se kòmsi pran tout jèn sa yo, fizye yo, touye yo. Èske pa gon bagay? Blan pa touye moun konsa lakay li li menm. Ok, blan pa touye moun. Blan ap toujou ankouraje w pou touye, pou detwi. Men blan an pa touye moun konsa. M pral di w yon bagay. Gen yon moun ki gen dwa fin fè w mal la, ou touye l epi se ou ki responsab li wi. Donk kisa blan fè? Blan an ap di nou detwi, detwi, nou menm nou asepte, wi se pou n detwi, detwi, detwi. Mwen menm m pa rantre nan afè ni gang ni sesi. Men se pa detwi a k ap rezoud pwoblèm nan Pierre Rico. W ap touye yon gang, yon gang ap pouse. W ap touye yon kriminèl, kriminèl la ap pouse. W ap touye yon kòriptè, moun ki nan kòripsyon, kòripsyon ap pouse pi rèd toutotan nou pa rezoud pwoblèm sosyal nan peyi nou an. Pwoblèm sosyal la, se pou nou kòmanse pa edike timoun yo, edike jèn fi yo, edike manman, edike papa, fè fòmasyon nan tout kwen. Depi nou fin pran pouvwa a, nou fini. E swa tou, depi nou fin marye, sa se pou la fami, nou fini. Pa gen fòmasyon, pa gen fòmasyon nan fwaye a, pa gen edikasyon, pa gen edikasyon kontini. Depi nou fin marye, se lage, vit pit, anndan fwaye a. Epi timoun yo ap leve tankou bèt. Ok Timoun yo y ap leve tankou bèt. Pa lefèt ke kounye a timoun yo ap leve tankou bèt, e trase m ap trase m ap montre w pwoblèm peyi a pa sèlman gang. Yo pa sèlman ni gang a sapat, ni gang a vès, ni otorite nou yo, men pwoblèm peyi a li a la baz de ledikasyon. E sa fè sijè nou se lenpòtans de ledikasyon o sen de notre sosyete. Emisyon Pawòl antre lakay ou pou l vin plase pawòl pa l la nan sa k ap pase nan peyi a. Se pa sèlman di Jezi ap tounen, preche moun yo labib, preche moun yo lapawòl. Dyaspora yo antò. Wi, dyaspora yo antò. Kòman fè yon moun ou aletranje w ap achte zam voye Ayiti pou al detwi frè parèy ou? Se yon pwoblèm dedikasyon. Se yon pwoblèm dedikasyon, si w te fòme, si w te konn enpòtans moun, e sa fè nan sijè nou te trete avan nou te pale de lenpòtans de ledikasyon an, nou te pale de valè. Si w te konn valè moun, ou t ap ka konnen fò w fòme moun nan pou bay moun nan valè, pou edike moun nan. Se paske moun k ap voye zam yo, yo pa konn valè moun, yo pa konn enpòtans moun, enben yo pa fòme tou, yo pa edike, yo oblije voye zam pou detwi frè parèy yo Rosemika. E pa vre Yolande Saint Hilaire? Yo voye zam pou detwi frè parèy yo. Kounye a zam sa, l ap tounen nan kò yo, l ap tounen nan tchou a yo. Ebyen se sa fè inosan mouri, malere mouri, gran nèg mouri, doktè mouri, enfimyè mouri, pastè mouri, ongan mouri, kiyès ankò, masonlòj mouri, manbo mouri, tout moun mouri, prèt ap mouri, mè yo ap mouri, ou konprann, prèt, tout, tout moun ladann, tout moun nan kidnaping, tout moun ap detwi, tout moun ap sibi vyòl, paske mwen avèk ou menm pa t pran responsabilite nou a la baz. Notre responsabilité c'est former notre jeunesse. Notre jeune, sorry. Fòme jèn yo, se notre responsabilité. C'est de former. Se edike. Se notre responsabilité, edike. Se pataje fòmasyon ke nou genyen an. Se kòmanse pa edike timoun yo dans la famille. Se fè timoun yo konnen enpòtans edikasyon an genyen. Se kòmanse pa fòme timoun yo pou yo pa al fè 5 timoun, 6 timoun sou kont manman, sou kont papa. Yon timoun ki lekòl, swa ki nan reto, ki nan segond, ki nan twazyèm, l ale l fè yon timoun. Oke, li fè yon pitit, li poko fin lekòl. Lè l rive an reto, li fè yon dezyèm. Manman ap peye. Kounye a la, li lekòl, timoun sa lekòl, an reto, li pran yon twazyèm. Nan filo, l pran yon katriyèm. Jiskaske l filo nèt. Li tou file nèt. Ki edikasyon timoun sa yo pral genyen? Kounye a pou l okipe l, paran ap okipe w, l ap okipe timoun yo, kounye a sote la debòch. Ou oblije al vann kò w pou w kapab bay timoun sa yo manje. Ou vin pa ka okipe yo, kounye a timoun sa yo vin nan debòch, enben pa gen lòt mwayen, se zam y ap kenbe wi. Kounye a, èske tout moun pa antò Pierre Rico anndan sosyete a? Rosemika, sa vle, èske Pierre Rico tout moun pa antò? Wideline, Shama. Eske tout moun pa antò? Eske se pa yon kesyon, se pa yon kesyon de patriyotik? Eske se pa yon konsyans patriyotik? Eske se pa yon konsyans nasyonal pou n pran? Pou n tout moun di wi nou antò, kisa n ap fè avèk peyi nou an pou n sove peyi nou an? Nou etènize nou se touye Izo. Wi, li merite mouri paske l fè anpil krim. Touye Babekyou. Wi yo merite mouri paske yo yo fè anpil krim. Ki frap pa lepe, peyi a pa lepe. Touye Boutba. Wi yo merite mouri paske yo fè anpil krim. E aprè yo fin touye yo. Krim pi rèd. Ki sa nou fè a la baz pou n kòmanse pa evite dega sa yo anndan sosyete a? Enben, kòmanse pa pou n evite yo, 1 Se pou n kòmanse pa fòme timoun yo. Se pou fanmi yo pran responsabilite yo. Ki responsabilite fanmi yo dwe pran? Se kòmanse sispann pa fè timoun k ap fè timoun. 12, 13 an, 14 an, timoun ap fè timoun, de, twa, kat timoun ou pa ka okipe l. Ou pa ka voye l lekòl, ou pa ka edike l. Timoun nan pa ka fòme timoun paske se timoun li ye. 2, Se pou paran yo pran responsabilite yo. 3, Se pou pastè yo sispann pale de syèl pou yo kapab fòme moun yo, paran yo legliz. Gen yon bagay paran yo te, pastè yo te ka fè wi. Chak semèn, yon pastè te ka rete avèk yon fanmi nan legliz la, kòmanse pa kesyone fanmi sa a, kòmanse pa pale avèk yo. Gen kèk bagay yo te ka konnen, nou te ka echape kèk pwoblèm anndan legliz la. Men, pale yo de Jezi ap tounen, ofrann, dim, bra, anyen ankò. Kisa nou fè? Prèt yo, ki travay nou, kisa nou fè? Pale yo de Mari, de Mari, pale yo de Sen Pyè, pale yo de Sentàn, epoutan, responsabilite nou, nou pa fè yo. Se pou n kòmanse pa fòme timoun yo pou n di, timoun pa fè timoun, timoun pa marye, timoun, menm jan yo di timoun pa al nan jandam. Lè se timoun ou ye ou pa fè timoun. Lè w fè timoun ou pa okipe l, timoun sa pral vin delenkan. Otorite nou yo, se pou n pa pran responsabilite nou. Jèn fi ki nan biwo yo, peye yo, nou kriminèl twòp. Yon jèn fi ki nan biwo, w ap peye l, w ap peye l 250 goud pa jou. Epi yon bòl manje pou 70 dola. Kisa l pral fè? E pa kòripsyon? Kounye a nou fè espre nou pa peye yo. Kounye a nou oblije kouche avè yo, nou ofri yo lòt kòb sou kote, kounye a yo menm yo gen timoun pou yo okipe, yo gen madanm pou yo, yo gen mari pou yo okipe, kounye a yo oblije ap viv nan enfidelite, kouche avèk lòt moun sou kote, pou yo ka okipe fanmi sa, paske nou pa t pran responsabilite nou, nou pa t peye moun yo sa yo vo, nou pa konn valè moun, nou pa bay moun yo valè. Epi n ap pale de edikasyon. Nou mechan tou otorite yo. Depite yo, senatè yo. Kazèk, kazèk, majistra. nou mechan. Nou plis fè biwo nou yo tounen kafe. Tan pou n ede jèn yo. Ou wè l nan nesesite. Ou pa peye l lajan l vo. W ap ofri l lajan sou kote, kounye a l oblije antre nan sa k pa bon.